Depi m fèt, m poko janm sezi konsa. Kounye a nou pral di m sa k pase pou yon moun ou genyen 3 pitit Ozetazini, w achte kay Ozetazini, ou travay Ozetazini, ou peye taks Ozetazini, kanmenm ou pa gen rezidans. Tande byen la fanmi wi. Manmzèl travay Ozetazini. Manmzèl genyen 3 pitit Ozetazini. Manmzèl achte kay Ozetazini. E manmzèl pa gen rezidans. Ban m yon ti limyè. M poko janm sezi konsa. Lè manmzèl rele m, lè l esplike m bouda monchè, e vwala pwoblèm mwen, tout sa. Mwen m mande manmzèl kijan fè ke ou gen 3 pitit ki ameriken, amerikèn nan yon peyi. 3 pitit ki fèt Ozetazini, nan youn nan pi gwo pwisans mondyal, le premye pwisans mondyal, ou pa gen papye. Manmzèl di m, monchè, e se konplike. Mwen di, men, èske ou fè demann rezidans? Li pa janm fè demann rezidans. Hein, Ayisyen yo difisil, mesye. Manmzèl pa janm fè rezidans li non. Jamè! Li pa janm fè demann rezidans. Li toujou chak tps la fini l al renouvle l. Chak tps la fini l al renouvle l. Api tou n ap di m konsa ke o wi bouda, peyi Ozetazini se youn nan meyè peyi o mond. Nan ki fason l meyè peyi o mond lan la? Di m esplike m. Etazini se youn nan peyi ki bay plis opòtinite o mond. Men ki opòtinite l bay? Opòtinite pou fè kòb. Pou m gen 3 pitit nan yon peyi, pou m achte yon kay nan peyi, pou m gen machin nan peyi, m ap travay nan peyi, m peye taks nan peyi, m pa gen rezidans. Non, ban m yon ti limyè la fanmi. Non, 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 ban m yon ti limyè. Kite yon kòmantè anba a pou mwen, pou m di m konsa, kijan nou santi nou. Mwen menm ki abite an Frans lan, m ta gen 3 pitit. Tande, m abite an Frans, m ta gen 3 pitit an Frans. M ap travay an Frans. M achte kay an Frans. Lè fini, pou m pa gen papye, se yon ti papye m gen, chak 1 an oubyen chak 2 zan m al renouvle l. Non, mezanmi, tande m mezanmi, se 3 timoun li genyen wi. Li pa gen rezidans nan peyi a non, li gen yon tps, autorisation de travail. Sa ki siyifi ke lè w gen yon autorisation de travail, si w ke ou pral nan yon peyi etranje, fò w fè yon demann de vwayaj. Eh! Non, ban m yon ti limyè la fanmi. Non, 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 gen bagay m pa ka konprann. Non, analiz sa m ap fè a, ban m yon ti limyè sou sa. Tout moun k abite Ozetazini oubyen moun k abite an Frans, èske nou menm nou t ap gen kouraj, nou t ap gen fòs, fòs pa nou pou n ap travay nan yon peyi kote ke nou gentan gen 3 timoun nan peyi a, n achte kay nan peyi a. Tande byen wi mezanmi, 3 pitit li fè wi. L achte kay nan peyi a, l achte machin nan peyi a, l ap travay, li peye taks, li pa janm gen rezidans. Bon, yon peyi konsa, di m, kisa m pral fè ladan l? Di m, esplike m. Yon peyi konsa, kisa m pral fè ladan l? Pou m fè kòb? A non, m Ozetazini paske se America. Yeah, it's America. Ah, se sa k America a. Mwen m al nan America. Se pa ri m ta ri non la fanmi. Kounye a la, manmzèl gon braslè nan pye l. Tande wi. Mesye, ou wè gen derespektan ki gen sou latè mesye. Pou moun nan fin gen kay li, li gen timoun nan peyi a, li peye taks, yo koupe ti pyès la, yo mete yon braslè nan pye l. Manmzèl re, bon, m pa ka montre nou foto paske m pa t mande l otorizasyon pou mwen, pou m te distribiye foto l, pou m te mete l sou rezo. Men m te di m ap pale sa, li di m non se pa yon pwoblèm m ka pale sa. Manmzèl rele m, l ap kriye, li di m Bonè l pa konn kisa pou l fè. Kijan l ta fè pou m ede l? Kijan l ta fè? Se kounye a l ap wè Amerika se yon peyi ki di, tout bon vre. Li di Amerika ou ka fè kòb, men gen rezidans, gen papye nan yon peyi se difisil. Se trè difisil. 3 timoun m gen nan yon peyi ki ameriken nan yon peyi. M gen 3 pitit nan yon peyi ki ameriken, amerikèn. Se tifi an ti gason. E fini mwen menm, mwen pa gen rezidans nan peyi a. Bon mwen menm, èske m ap mande èske moun sa yo, èske tèt yo byen sou latè? Pou m pa gen yon rezidans nan yon peyi pou m achte kay, di m. Mwen pa gen rezidans nan peyi a pou m al achte kay. Esplike m! Kijan fè pou m nan yon peyi pou m pa gen rezidans pou m ap achte kay? Esplike mwen, m pa ka konprann sa. 3 timoun nan yon peyi, m achte kay, m ap travay, lè fini mwen pa genyen anyen. Ban m yon ti limyè. Ban m yon ti limyè. Pou yo mete son braslè elektwonik yo mete nan pye m. Kounye a la, tout kote m fè, yo konn kote m ye. Tout kote m bouje, yo konn kote m ye. E gen kote pou ale, gen kote pou pa ale. Gen yon nonb de distans pou mache. Si yo bezwen w, yo rele w, yo di w, wi, m bezwen w. Oh! Men sa k Amerika a menm ojis menm mezanmi? Di m, esplike m. Poukisa n ap fè foli pou Amerika? Nou toujou di konsa ok, oh wi ke Lafrans se bon peyi. Lafrans son peyi ki di. Lafrans son peyi mizè. Lafrans se pa kote pou moun viv. Bon mwen menm mwen genyen tout tan m ap viv an Ewòp la mwen menm, m pa janm gen pwoblèm an Frans, m toujou m al, m rive m al lekòl, soti m sot lekòl m al travay. M toujou ap travay, m aprann metye, m toujou travay. M pa janm wè lamizè non mwen menm, m toujou travay. M pa janm rete sou kont sa, sou kont lòt, sou kont sesi, sou kont sela, non, m toujou travay. M pa wè lamizè. E chans pou mwen, m gen papye mwen nan peyi a, m travay, m vwayaje, m tout kote. M gen papye m nan peyi a, di m. La sèl solisyon ou touche chak mwa. Sa k pase Ayiti chak konbyen tan nou touche Ayiti? Lè n te Ayiti ke bon m yon ti limyè. Bon, lè nou t ap abite Ayiti chak konbyen tan nou te touche chak semèn? Moun ki di konsa Lafrans se chak mwa nou touche, chak sesi, chak sela. Lè n te Ayiti chak konbyen tan nou touche? Chak semèn? Di m. Ban m yon ti limyè. Èske Ayiti nou menm yo touche nou, yo peye nou chak semèn? Wi, ban m yon ti limyè. Èske Ayiti nou menm, lè nou t ap travay Ayiti, sa k te gen chans travay ann Ayiti, èske se chak semèn yo peye nou? Se chak mwa m konnen Ayiti touche mwen. M pa konnen, apre ke sa chanje. Wi, Ayiti se chak mwa l touche. Non men, analiz sa m ap fè a, m oblije fè analiz lan, mezanmi, kè m sote. Nou toujou di Lafrans sesi, Lafrans sela. Bon, pou moun gen, pou m ta nan yon peyi, pou m gen 3 pitit nan yon peyi, pou m gen kay nan peyi a, m pa gen rezidans nan peyi a. Hein? M travay nan peyi a, m peye taks. E tout taks mwen peye yo, kote yo prale kounye a? Bon, ban m yon ti limyè. Tout taks m peye a, kote nou prale kounye a? Di m. Tout taks nou peye, nou peye taks adwat, nou peye taks agoch, ki kote taks sa yo prale? Di m. Paske lè nou travay, yo pran taks sou nou. Taks sa yo, kote yo prale? Di m, nou pèdi, se yon taks pèdi. Yon peyi konsa, sa m ap fè ladan l? Di m. Nou pral di m non, se Amerika, m ka travay, m fè sa m vle ladan l. Bon, kisa m ap fè nan yon peyi konsa? Lafrans, wi, Lafrans gen sesi, wi, Lafrans gen sela, men Lafrans mye. Mil fwa mye. Pou mwen menm, li mil fwa mye. Pou mwen, m byen di, pou mwen. Pou ou, li, ou ka wè se Amerika k bon pou ou, ki byen, ki byen, mil fwa. Amerika bon, Amerika sesi, Amerika sela, wi. Men mwen menm pou m ta an Frans, pou m ta gen 3 pitit nan yon peyi, m ap travay nan peyi a pou m pa gen rezidans. Pou m pa menm ka gen yon papye 2 zan, oubyen yon papye 3 zan, 5 an, oubyen 10 zan, chak tan m renouvle l. E fini n ap di m konsa, Amerika se meyè peyi o mond. Oh, Boda, si w poko vin Amerika. Non, bon, m ale plizyè fwa deja. Bon, m wè. Bon, e fini, m ale plizyè fwa, m al tout kote. M ale plizyè fwa anpil peyi nan vil Amerika. Mwen wè kijan nou viv. M wè kijan tout moun viv. Amerika, wi, ou fè kòb. Ou fè lajan, se pou lajan ou ka fè kòb. Se pou lajan ou fè pwop pwop. Men pou m nan yon peyi, pou m ap travay konsa, mesye. Menm kay m arive achte a yon tps. Kounye a la, yo koupe tps la, m pa konn kote m gad, kote m, si pou m moute, si pou m desann. Èske m ap moute oubyen èske m ap desann? Di m. Tandiske, nou tout di konsa, non, Amerika se meyè peyi. Kite yon kòmantè, ekri yon kòmantè anba a pou mwen, esplike m. Nan ki fason l meyè peyi a? Nan di m. Paske lò nou se yon meyè peyi ki egziste sou latè, m gen enpresyon si m rive, m gen sa, m gen lòt kote, fò m fonksyone pou m fè tèl, pou m fè tèl bagay. M panse sa. Wi! Kite yon kòmantè pou mwen pou m di m èske se bon oubyen èske se pa bon. Ok? Di m si nou t ap rete an Amerika oubyen nou t ap lage nou. Kite yon kòmantè, mwen se toujou Boda, nou konn kisa pou nou fè. Ok, à la prochaine la famille.